nou nan sware sa a. Monsye Joseph Francky Bréus. Madam Régine Winsa Etienne. Madam Juna Dumornay. Madam Sherline Celiska. Monsieur David Célestin. Monsieur Gensi Betor. Monsieur Dotmé Barthelus. Monsieur Sauvenel Augustin. Madam Willy Alexandre. Monsieur Charlot Antoine. Monsieur Carl-Éric Barthélus. Madam Paola Marie-Carmelle Arthur Jean. Et enfin, Monsieur Océ Aristide. Voilà, vous êtes les 24 nouveaux jeunes nommés à la diplomatie haïtienne. Certainement, vous avez tous et toutes, pardon, quelque chose à dire, mais c'est monsieur Sauvenel Augustin, c'est ça, qu'on a choisi pour porter la parole en vos noms. Monsieur Augustin. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Son Excellence, Monsieur le Premier ministre, Son Excellence, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, Monsieur le directeur de cabinet du Président de la République, Monsieur le directeur général du ministère des Affaires étrangères, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse parlée, écrite et télévisée, Mesdames, Messieurs, en vos rangs, qualités et titres, Mesdames, Messieurs, je ne parviens pas à dissimuler la grande émotion que je ressens en ce moment en me tenant ici pour prendre la parole à l'occasion de cet événement exceptionnel qui aura très certainement marqué l'histoire de la diplomatie haïtienne. Dans toute notre histoire nationale, c'est pour la première fois qu'autant de jeunes cadres issus des services centraux de la chancellerie ont été d'abord sélectionnés selon des critères objectifs et ensuite soumis à une évaluation rigoureuse aux fins de rejoindre nos missions diplomatiques et postes consulaires. Excellence, Monsieur le Président de la République, Excellence, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs, la réforme tant attendue de la diplomatie haïtienne n'est pas une question d'interminables discours et d'actions creuses, mais elle doit s'inscrire essentiellement dans une dynamique de décisions concrètes et résolues et de politiques publiques viables. Le renforcement du personnel diplomatique et consulaire, en misant d'abord sur la compétence éprouvée et non presque exclusivement sur la référence politique, est une preuve irréfutable et inébranlable de l'administration Moïse Jouthe de redonner à notre diplomatie ses lettres de noblesse. Excellence, Monsieur le Président de la République, nous, jeunes cadres de la Chancellerie, sommes pour la plupart originaires de ce que le sociologue haïtien Gérard Barthélemy appelle le pays en dehors. Sans cette noble initiative de votre administration, nous n'aurions jamais eu l'opportunité de rejoindre aussi aisément et dans ces conditions les services extérieurs de la Chancellerie. Sans ce leadership éclairé dont vous avez toujours su faire preuve, la diplomatie haïtienne aurait encore été prisonnière des tenants du système rétrograde dont le népotisme, le clientélisme et le favoritisme sont les principaux traits caractéristiques. Nos jeunes dont les pères vivent dans le pays en dehors, nos jeunes qui sont marginalisés depuis la fondation de notre État en raison de leurs origines sociales, nos jeunes qui ont fait de l'éducation et de la compétence leur leitmotiv, mais qui demeurent cependant dépourvus de références politiques, longtemps considérées comme un précieux sésame dans notre société, peuvent aujourd'hui aspirer à franchir les portes qui leur étaient naguère verrouillées grâce à cette action inédite que vient de poser votre administration. Il ne fait pas de doute que la jeunesse intellectuelle d'Haïti aura retenu de cette brillante démarche que le glas des pratiques discriminatoires et exclusivistes a enfin sonné au sein de notre société, notamment au sein de la diplomatie haïtienne. Ainsi, l'espoir pourra-t-il germer à nouveau et notre pays, pour le bonheur duquel vous œuvrez, pourra briller de ses mille feux. Il va de soi qu'en notre qualité de diplomate, nous sommes investis d'une très lourde tâche qui consiste au premier chef à représenter dignement et valablement la première République noire indépendante du monde. Nous nous sentons honorés, en tant que dignes fils et filles de Toussaint Louverture, de Jean-Jacques Dessalines et d'Alexandre Pétion, d'être désormais les premiers avocats de la cause haïtienne dans les différents pays du globe où notre devoir de patriote nous conduira à travailler. Soyez rassurés, Excellence, que cette ardente flamme de patriotisme qui brille au plus profond de nous-mêmes ne sera jamais éteinte. Nous vous promettons d'ores et déjà que nous ferons tout ce qui est en notre possibilité pour rester toujours loyaux et fidèles envers notre patrie commune, ainsi qu'envers les grands principes humanistes sur la base desquels elle fut fondée. Nous saluons vivement la politique de valorisation des compétences instituée dans la diplomatie haïtienne par votre administration. Cette politique, telle qu'appliquée par l'actuel chancelier, Son Excellence M. Claude Joseph, fait de la compétence la pierre angulaire de la gestion des services centraux et externes de notre diplomatie. Elle accorde une place centrale à l'Académie diplomatique Jean Price Mars, le principal organe de formation des futurs membres de nos personnels diplomatiques et consulaires, où la plupart de mes collègues ici présents et moi-même avions été formés. En somme, nous adressons nos plus vives félicitations à leur Excellence, Messieurs le Président de la République, le Premier ministre et le Chancelier, d'avoir démontré si éloquemment que l'intégration de la jeunesse intellectuelle dans les affaires publiques nationales, longtemps considérée comme une utopie par un nombre considérable de nos jeunes, peut être une réalité dont les générations présentes et futures pourront grandement tirer profit. Merci. Merci. Le développement de notre pays passe irrémédiablement par les investissements étrangers. Et les investisseurs étrangers, leur premier contact, c'est vous. Vous qui allez être dans la diplomatie. C'est dans cette idée que le président de la République veut mettre Haïti sur les rails du développement, tout en activant la diplomatie, en rajeunissant la diplomatie. Donc, comme on le dit souvent, il y a l'idée, il y a la stratégie, il y a l'homme. Mesdames et messieurs, le président de la République, son Excellence Jovenel Moïse. Merci, asseyez-vous. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre des Affaires étrangères et des Cultes, Monsieur le ministre de la Défense, Monsieur le secrétaire général de la Présidence, Monsieur le directeur général du ministère des Affaires étrangères, Madame, Messieurs les hauts cadres de la chancellerie, Mesdemoiselles, Messieurs les jeunes cadres de la diplomatie haïtienne, Mesdames, Messieurs de la presse. J'éprouve un noble sentiment aujourd'hui en m'adressant à vous, chers membres du service public, en particulier à ces 24 jeunes cadres de la chancellerie qui vont intégrer nos missions diplomatiques et consulaires. Je vous accueille ici avec une joie immense, parce qu'il est rare dans notre histoire de peuple de voir des jeunes venant de milieux modestes intégrer en si grand nombre et sur la base d'une sélection impartiale ce corps si prestigieux qu'est la diplomatie. Ce corps jadis réputé être réservé aux élites intellectuelles du pays a connu des déboires à nul autre pareil pendant les trois dernières décennies. Je voudrais, chers compatriotes, vous féliciter d'avoir réussi ce concours qui va permettre à vous autres jeunes cadres du ministère des Affaires étrangères d'intégrer le service extérieur. Je dois vous le dire sans ambages, l'avenir de la diplomatie haïtienne dépend de vous. Mes chers compatriotes, le monde actuel est marqué par l'interconnexion, la vitesse et le souci de justification. Il est pris, tenaillé par une complexité technologique et scientifique qui mobilise au niveau des relations internationales des ressources et des compétences diverses que l'État doit prendre en compte, voire mobiliser, s'il entend gagner la crédibilité de ses partenaires. La globalisation et la modernisation de l'information numérique, la prévention et la résolution des conflits, les changements climatiques, les catastrophes naturelles, les menaces sanitaires comme celle que nous sommes en train de vivre avec la Covid-19 rendent les sociétés plus proches, plus indépendantes, plus interdépendantes, je dirais, tout en évoluant dans une constante compétition. Cette interdépendance, nonobstant le respect des principes de la souveraineté ou de la non-ingérence, rentre parfaitement dans mes préoccupations politiques et stratégiques. C'est pourquoi j'ai instruit le ministre des Affaires étrangères, le docteur Claude Joseph, à prendre des mesures de redressement de la diplomatie haïtienne en vue de promouvoir l'économie, les valeurs et la culture haïtienne, tout en défendant les intérêts de notre pays et de nos compatriotes à l'extérieur. C'est ce qu'il est en train de réaliser à travers un vaste programme de modernisation de la diplomatie haïtienne. Je le félicite et lui souhaite du courage. Bienvenue, mon frère. Mesdames et messieurs, j'ai exprimé avec insistance ma volonté de doter le pays d'une diplomatie proactive, habile, intelligente et rationnelle en prenant en compte le contexte international et la réalité de notre pays. Le contexte international aujourd'hui, c'est avant tout la solidarité face à la pandémie. Demain, elle sera la lutte entre les nations pour trouver les moyens de résoudre les crises nées de cette pandémie. Parallèlement, comme d'autres pays viennent de nous donner l'exemple, les échéances démocratiques doivent être respectées. Aussi, la réalité de notre pays est donc de trouver la solidarité internationale pour continuer de faire face à la pandémie, adresser les crises sanitaires et sociales, ramener la paix intérieure, relancer l'économie du pays et préparer les élections législatives, présidentielles, municipales et locales afin de remplacer le personnel politique du pays par des élus. Vous me direz que ce sont là des questions de politique intérieure. Mais, dans ce village global qu'est devenu le monde, la dynamique internationale veut qu'Haïti, comme chaque nation sur terre, prenne en compte la mesure des impacts internationaux sur ses réalités intérieures. Et inversement, les impacts de ses décisions internes sur l'international et le régional. À cet effet, le renouvellement du corps diplomatique haïtien s'avère un impératif. Mesdames, Messieurs les diplomates ici présents, qui vont en mission très bientôt, ont été sélectionnés selon les critères inscrits sur le savoir et le savoir-faire, la technicité, le relationnel, la capacité à fidéliser leurs interlocuteurs de manière à avoir leur confiance et leur appui. Ces diplomates sont, par-dessus tout, des jeunes patriotes. Leur recrutement a été réalisé sur la base du mérite et sans aucune forme de clientélisme ou d'influence politique. Pa gen zanmi prezidan ki mete nou la, ni zanmi minis, ni zanmi senatè, ni zanmi premye minis. Sa fè kèk jou m ap di nou, ti rès la, se pou pèp la. Eben, jodi a, m ap di, diplomasi a, se pou pitit pèp la li ye tou. Ce jour est mémorable, car cette cohorte de jeunes filles et garçons issus des services centraux du ministère des Affaires étrangères vont faire l'expérience du service extérieur sans avoir été parrainés. 42 % sont des femmes. Le principe de l'équité a donc été respecté. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jenn fi, jenn gason k ap koute m ou k ap gade m la. Seremoni sa n ap fè jodi a montre aklè volonte m kòm chèf Leta peyi a pou m lite kont eksklizyon sou tout fòm li egzije. Lontan, lè y ap pale de diplomasi, se te yon domèn ki te rezève pou yon ti gwoup moun, yon elit, yon klas sosyal. Pafwa, li te rezève pou menm yon koulè moun. Si ou pa t fè pati de klas sosyal sa, si ou pa t gen gwo siyati, si ou pa t gen koulè, ou pa t ap gen dwa pote non diplomat, menm si ou ta entèlijan. Bagay sa yo rele enjistis ak eksklizyon sosyal. E tout peyi ki chita sou eksklizyon ak enjistis sosyal, tout peyi ki pa aksepte bay jenès la chans ke l merite, p ap janm ka devlope kòmsadwa. Jenès la bezwen konfyans nan tèt li dabò. Jenès la bezwen ke dirijan l yo rekonpanse l lè l fè jefò. Jenn fi ak jenn gason sa yo pa gen ni parenn, ni marenn ki mande pou yo. Yo gen savwa, yo gen konpetans ki jwe pou yo. Lè pitit pèp la al lekòl, fòk li gen chans tou pou l ka okipe nenpòt ki pòs nan Leta a. Egalite chans lan dwe fèt pou tout fanm ak gason ki nan peyi a, kèlkeswa orijin sosyal ak ekonomik yo. Si se orijin sosyal ak ekonomik mwen ki t ap deside sa m dwe ye, jodi a, se pa mwen ki t ap prezidan peyi a. Sistèm peze souse sa a pa t ap ban m chans pou m rive la a jodi a. Men menm jan avèk mwen, nou batay pou nou rive kote nou ye la a jodi a. Se pa kado pèsonn fè nou. Se konesans nou ak entèlijans nou ki mete nou la. Sistèm peze souse sa a ke yon gwoup oligak kòwonpi ap alimante depi digdantan, m ta menm di depi dyab t ap goumen ak kaporal. Sistèm peze souse sa a ki touye Desalin, ki touye plizyè lòt chèf deta ankò, sistèm peze souse sa a ki fè pèp la pafwa pèdi wout li, li vire kont pwòp tèt li. Jodi a, m ap di nou sa, li rive nan bout li. Paske m pa prèske dòmi pou m goumen ak li. Paske m konnen batay sa a, se li menm ke jenès la, se sa w merite. Goumen jodi a pou nou libere Leta a anba grif zannimo sovaj sa yo. Paske moun pa konn viv jan moun sa yo ap viv ak yon peyi la. Mwen pran de desizyon difisil. Pafwa, gen moun ki konprann yo twò di. Men pou nou gon peyi meyè demen, fòk gon moun ki te monte nan tèt Leta a, ki te pare pou pran desizyon sa yo. Petèt, gen moun si yo te konnen se jan de desizyon sa yo m t ap vin pran, mwen te ka pa rive la. Men erezman, pèp la, majorite silansyez la, moun k ap soufri, k ap jemi depi lontan yo, yo fè chwa yo jodi a. E jan m te di l nan sal sa a, nan dènye dyalòg kominotè a, pouvwa pa w la, pouvwa ki nan men w nan, pa gen pèsonn k ap ka pran l nan men w ankò. Yon moun ki vle pouvwa isit, ou pral nan eleksyon. E eleksyon, sèl moun ki ka ba w pouvwa, se pèp la k ka ba w pouvwa. Pèsonn. Pouvwa p ap bay nan ti salon dans les hauteurs de Port-au-Prince ankò. Pouvwa ap bay nan in kote pèp la ak konviksyon l, li pral chwazi moun ki pou dirije l. A chak fwa gon tranzisyon isit, Ti gwoup oligak kòwonpi sa m pale a, yo piye peyi a. Yo fini avè l. Jodi a, mwen konnen ke anpil moun toujou ap di prezidan, ou denonse twòp, men nou aji tou. Gen anpil nan pwoblèm sa yo, nou redrese yo. Nou pa oblije se sou laplas piblik pou n al avèk dosye Leta yo. Lè n korije yo, nou korije yo an favè pa w, an favè pèp la. Gen anpil nan dosye sa yo kote tranzisyon tèt chaje mennen nou nan abim nan. Tranzisyon sa yo ki la pou de twa nèg plogon enprimant nan Leta a, kote enprimant sa a pa pran ni papye, li pa pran ni lank. Epi enprimant lan, l ap enprime lajan. Nou deploge anpil nan yo, men rèv nou, fò n ta deploge tout. Pou sa k ap vin pou Leta a, pou l ta ka vin pou ou. Sa vle di, pou l vin pou pèp la. Prezidan w lan vin di w, kenbe la, pa dekouraje. Ale lekòl, paske se sèl kote ki ka meble lespri w, ki ba w chans pou reyisi demen, menm jan ak jèn diplomat sa yo k apral reprezante peyi a lòt bò dlo. Kèlkeswa kote w rete nan peyi Dayiti, kèlkeswa kote w ye nan seksyon kominal ke w ap viv, nou deside ba w chans ou. Nou deside bay jenès la chans li pou li al dinamize sèvis diplomatik yo ak konsilè yo e pou chache opòtinite pou devlopman peyi a. Jan m te di minis lan, m te mande l, fèy de wout mwen te klè, mwen vle yon diplomasi de kowoperasyon, mwen pa vle yon diplomasi de reprezantasyon. Tout moun ki la, se pou n al chèche sa ki bon pou n pote pou peyi a. Se wòl pa nou. Se pa ale nan gwo seremoni sèlman, ale bwè bon diven, bon chanpay, epi pou nou bliye kote nou soti. Paske celui qui oublie son passé est appelé à le revivre. Fò n al chèche pou peyi a. Fò n vann Ayiti cheri nou an. Mwen menm ki kanpe devan nou la, mwen prezidan jodi a, se pa mwen k ap la apre 7 fevriye 2022, men peyi a ap toujou la. Nou menm kòm diplomat, n ap toujou la. Men m ap di nou, chèche, fouye pou n pote sa ki bon pou peyi a. Mwen fyè de nou. Peyi a fyè de nou e li konte sou nou. Si nou la jodi a, se sou baz merit. Se pa favè yo fè nou, jan sa abitye fèt. Nou dwe fyè de tèt nou. E m ap di nou yon lòt fwa ankò, konpliman, felisitasyon. Manman nou ak papa nou, zanmi nou, fanmi nou, tout moun ki te fè anpil sakrifis pou yo ka fè nou rive jodi a, moun sa yo, yo dwe fyè de nou. E m ap di yo tou konpliman. Yo te byen travay e travay yo rekonpanse jodi a. Mwen retire chapo m pou m koube m byen ba, pou m salye chak manman, chak papa k ap gade m, k ap tande m la a, ki kwè nan ledikasyon, k ap vann dlo nan sachè, k ap ekspoze lavi yo sou do kamyon, k ap afwonte ensekirite, ki pa pè ni lannwit ni lajounen, ki brave danje, ki depanse sa yo pa genyen pou bay pen lenstriksyon a pitit yo. Ochan pou nou paran yo. Ochan pou nou manman ak papa sa yo. Sa gouvènman an reyalize jodi a, se yon bèl egzanp enklizyon sosyal. Chapo pou ou, Premye Minis lan. Wòl mwen te mande pou jwe nan ede jèn antre nan Leta a, jiskaprezan, w ap travay pou ban m rezilta. Chanjman pa janm fasil. S on mo k tèlman difisil, gen de moun ki menm pè di l pafwa. E poutan, gen moun tou ki di l, oubyen ki fè l, yo peye l de lavi yo. Tankou Jezikri, Galile, Desalin, e jan pas. Anpil moun. Anpil moun peye de lavi yo chanjman. Tèlman s on mo ki difisil, e poutan jodi a, nou rive nan yon moman nan peyi a, se de sèl chanjman pou nou pale. Paske bagay yo, yo grav anpil. Nou pa ka ale pi lwen ke kote nou ye jodi a. Mwen pran legzanp enstitisyon Leta yo. Gon desant ozanfè ki fèt. Mwen pran yon peyi, se tankou s on soulye. Nou konn sonje, kòdonye lontan se an peny nan krete. Sa vle di semèl soulye a, talon an fin kraze. Pa gen soulye ankò pou mete. Se peyi sa a nou erite la. E se peyi sa a mwen vin dirije ak yon Leta ke yon gwoup moun konstwi pou sèvi yo sèlman. Yon Leta peze souse, ak yon sistèm peze souse, Leta sa a ke yon gwoup moun kidnape, yon gwoup moun kaptire l jodi a. Peyi a pa ka gen kouran, li pa ka gen dlo, li pa ka gen wout akoz de kapti sa a ke Leta a sibi. Men mwen di l, chanjman, sonje mo sa a. Nou chak ki la, lè n ap soti la, al avè l nan tèt nou. Li pa janm fasil. E sonje m te di nan yonn nan diskou mwen, lè l pral fè klè se lè sa l fè pi nwa. Se sa k ap rive jodi a nan zafè elektrisite nan peyi a. Yè, pou listwa, mwen kwè ke gon foto konseye m an enèji fè pou l kite l pou listwa, Pòtoprens te gen sèlman 23 megawat enèji elektrik ki t al sou rezo a. Sa vle di, kouran elektrik ke m ap defann pou m mete nan peyi a, depi lè m monte sou pouvwa pou rive jis kounye a, anpil moun kanpe anfas chanjman sa a. Si m ap pale jodi a, nan mikwofòn sa a, e li rezone tout moun tande l, se gras a kouran elektrik. Si m ap pale devan kamera sa yo, ki retransmèt k ale lwen, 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 se gras a kouran elektrik. Pa gen peyi sou latè ki ka viv san les prérequis du développement, wout, dlo, kouran. Se pou sa elektrisite a se yon batay ke m vin pran l, li tounen yon batay pèsonèl. Paske jodi a, mwen di l, peyi a, mwen p ap kite pouvwa a pou m kite l nan eta li ye la a. Paske nivo konpreyansyon ke Bondye ban mwen nan zafè enèji fè ke m se yonn nan ra prezidan ki pase sou pouvwa, ki gen nivo konpreyansyon sa nan zafè kouran, nan zafè elektrisite. E se pou sa, nivo konpreyansyon sa m mete l o sèvis pèp la, pou ke nan respè youn pou lòt, nou ka rive mete kouran nan peyi a. Se pou sa m pran de desizyon, de gwo desizyon pou nou chanje sistèm komèsyalizasyon nan peyi a. Tout moun ki la nou gen yon telefòn. Men pafwa, nou konn anvi pale ladan l, nou pa kapab. Poukisa? Li pa gen kab. Se menm jan tou, se pou n rive nan yon kafou kote tout moun ka gen aksè a elektrisite, men ou ka pa gen kòb, li pa antre lakay ou. Se nòmal, se konsa sa kòmanse fèt nan anpil peyi sou latè. Men pou sa fèt, nou bezwen chanjman. E chanjman an, kote pou l kòmanse fèt, fò l fèt nan enstitisyon ki reskonsab zafè elektrisite nan peyi a. Enstitisyon sa a, li rele Électricité d'État d'Haïti, EDH. Depi 3 semèn, anpil pawòl pale, anpil manti fèt tou sou sa ki deside pou fèt nan nivo EDH. Kote nou pran desizyon pou gon match final, paske pa bliye, kouran an se tankou se yon chanpyona ke nou ye. Nou pase tout, dayè nou wè tout sa nou pase an tèm de premye tou, dezyèm tou, jodi a nou nan wonn final. Wonn final la, se nòmal aske mwen menm kòm antrenè ekip la, pèp la se li ki mèt ekip la. Pèp la ban m antrene ekip la, se nòmal aske m ka chanje yon jwè si m wè final la, jwè ki la a te fatige. Se pou sa ke m pran gwo desizyon pou chanje lidèchip nan tèt Elektrisite Dayiti. Enben, dife limen nan EDH poutèt chanjman. Ankò yon fwa, mwen pwofite de okazyon sa a pou m pale ak tout frè m, sè m k ap travay nan Elektrisite Dayiti, pou m di yo pran prekosyon, paske fo pwofèt yo, lènmi yo, yo anpil e yo pran tout koulè. Yo gen dwa montre w se yo k ap vin delivre w. E poutan, si yo t ap delivre w depi lontan konsa, poukisa peyi a te toujou gen 4, 5 èdtan kouran pa jou? Jodi a, l pa gen menm. Nou pran konsyans de sa. Men si yo t ap vin delivre w, EDH, santral elektrik ki te pou ou yo, yo pa ta pran yo. Si yo t ap vin delivre w, ou menm ouvriye k ap travay, teknisyen k ap travay nan EDH, yo ta ede konstwi rezo elektrik nasyonal la. Kote jodi a, nan Pòtoprens, kote nou ye la, gon bezwen danviwon 800 megawat, rezo ki disponib la ka resevwa sèlman 252 megawat. Sa vle di, pa menm gen wout kote pou kouran pase. Se pou nou konstwi yon rezo tou nèf, e se sa n ap fè avèk prè ke nou fè nan men peyi Taywann. Ou menm k ap travay nan EDH, santral elektrik Kafou nou pran desizyon pou nou mete tou nèf. Dayè, siyati kontra avèk gwo konpayi General Electric ki k ap pèmèt nou mete 2 turbin ki pral pwodui. Électricité d'État d'Haïti. Desizyon ke nou pran pou nou mete 130 megawat solè nan peyi a. Pou kiyès yo prale? Yo pral pou Électricité d'État d'Haïti. Desizyon nou pran pou nou refè santral Varreux, pou nou mete de gwoup nèf ladan l. Pou kiyès yo pral ye? Yo pral pou Électricité d'État d'Haïti. Sa vle di, EDH ke nou reve mete sou pye a, nou pa ka fè l san ou. Ou menm ouvriye, teknisyen, sendika ki nan EDH, kad ki nan EDH yo, se avèk nou, nou ka fè sa. Men pou l fèt, fòk gen refòm ki fèt. Fò nou dakò ke nan nivo Elektrisite Dayiti, sa, ranseyman m kont ranseyman m, ankèt mwen kont ankèt mwen, konpare avèk pa premye minis, tout lòt moun ki nan nivo Leta k ap travay nan zafè ranseyman, li ban nou ke gen anpil ti pwoblèm. Pa egzanp, gon pwoblèm nan zafè gen de moun k ap konsome kouran EDH epi kontè yo pa janm bay ankenn chif. E poutan kouran lakay yo. Gen de moun tou k ap konsome kouran EDH, de gwo moun, ke Kouran rantre, li pa gen kontè. Se sou sa yo ke nou mande pou gen travay ki fèt. Se pa prezidan ki ka travay sou yo. Se pa premye minis ki ka travay sou yo. Se pa minis ki ka travay sou yo. Fòk EDH gon bon lidèchip ki pèmèt ke bagay sa yo jere. Mwen konnen gen lòt pwoblèm sendika a. M ap pale ak ou. Reveye w. Gen lòt pwoblèm, lòt ti pwoblèm teknik. Nou sonje an 2014, gon lwa ki pran sou anti-kòripsyon ki gen ladan l, gen de sanksyon ki pran kote moun ap fè kokisyon, trafik denfliyans, kote gen kolizyon, konfli denterè. Sa vle di, lè w pran yon djòb Leta, menm jan avèk mwen menm jodi a ki prezidan, mwen pa kapab genyen antrepriz k ap fè djòb ak Leta, mwen pa kapab. Menm jan premye minis lan, minis yo, direktè jenero yo, yo pa gen dwa sa. Si l fèt, yo vyole lalwa. Enben, jodi a, pa gen benyen kache lonbrit, jan nou te di l. Sendika, ouvè je w, gen twòp antrepriz anndan EDH la ki pou plizyè fonksyonè nan EDH la. Sa pa ka kontinye konsa. Li pa bon. Se sa yo mwen mande pou korije. Mwen mande pou nou asèni Elektrisite Dayiti paske se pou nou li ye. Ou pa ka gen pitit ou pou ap fè tantativ pou ta tiye l. Tankou sa k pase nan destriksyon k fèt anndan syèj sosyal EDH, kraze brize k ap fèt. Pa gen okenn kote bagay sa yo ka mennen nou. Jodi an se dyalòg. Le dialogue doit être permanent. Se pou nou pale yonn ak lòt. Se pa nan goumen, nan chire pit, nan kraze brize nou ka jwenn bon solisyon pou peyi a. Jodi an li klè, mwen di li, fò nou antann nou nan nivo Elektrisite Dayiti pou ke antrepriz la, li rekòmanse travay, li rekòmanse bay sèvis e tout kontra sa yo, kote mwen te deplase pèsonèlman al pale avèk jij yo, manm Kou dè kont yo pou nou wè kouman m t al mande yon benefis de lijans, tout kontra sa yo se pou EDH yo ye. Kontra pou achte 11 mil e kèlke poto ki pral gen nan peyi a. Kontra pou achte 130 megawat solè. Kontra pou achte 60 megawat tirbin. Kontra kou tèm ki pou fè ke nou jwenn de santral flotan ki vin pwodui elektrisite pandan enstalasyon yo ap fèt. Se pou nou. Kontra sipò ki pou kenbe pano solè k pral achte yo. Se pou nou. Ouvriye EDH, anplwaye EDH, resezi nou. Moun ki mete nou sou wout sa a, y ap mennen nou nan yon kalfou danjere. Nan yon kalfou kote jan yo kòmanse fè a, jan yo kòmanse sèvi avèk anpil moun, pafwa pou kraze, brize, pou kraze peyi a, fò nou resezi nou pou sa yo nou kanpe sou yo. Mwen mande Premye minis lan, minis travo piblik la, pou yo ouvè bra yo, pou dyalòg la pèmanan ak tout pwoblèm ki genyen nan Elektrisite Dayiti pou nou kapab jwenn solisyon ansanm. Solisyon pa ka jwenn ak sendika sèlman. Solisyon pa ka jwenn tou ak gouvènman sèlman. Se ansanm pou nou mete, e se misyon sa a ke m bay minis travo piblik, premye minis, pou yo jwenn solisyon nan bon jan dyalòg pou nou kapab mete Elektrisite Dayiti o sèvis pèp la. Paske popilasyon an mande l, nou pa gen chwa, se pou nou mete l o sèvis pèp la. Mes chers compatriotes, chers cadres de la diplomatie haïtienne, vous allez en mission pour défendre le pays, son peuple, ses institutions, ses intérêts nationaux Les actes de politique étrangère doivent placer Haïti en priorité. Défendez l'intérêt du pays dans une logique gagnant-gagnant, et ceci dans tous les domaines de la coopération internationale. Je compte sur votre professionnalisme, votre dynamisme, votre rationalité afin de garantir l'efficacité de l'action extérieure dans une dynamique de progrès socio-économique et politique du pays. C'est le moment de proposer cette orientation intelligente, habile, pragmatique et éclairée à la diplomatie haïtienne qui doit renouer en partie avec son histoire. Défendre l'image d'Haïti auprès de la communauté internationale, lui apprendre à comprendre les orientations et les spécificités de nos institutions et de nos pratiques politiques, économiques, culturelles et sociales pour de meilleures coopérations bilatérales ou multilatérales. Chers diplomates, je vous souhaite tous mes vœux de réussite pour mener à bien votre mission dans la machine diplomatique de votre pays durant votre séjour à l'étranger. Je compte sur vous. J'attends de vos actions un virage socio-économique et politique au bénéfice du pays tout entier. Soyez vigilants. Aimez le pays. Aimez vos frères et sœurs. Allez, allez travailler pour Haïti. Je vous remercie. Voilà, c'est avec les instructions, les encouragements, les félicitations du président de la République que cette cérémonie de remise de lettres de nomination aux 24 nouveaux diplomates de la République d'Haïti prend fin. Selon les instructions du protocole, il va y avoir une photo, oui, photo souvenir. Alors, je demande au président de la République, au Premier ministre, au chancelier et les ministres et le secrétaire général de rester assis. Par contre, les diplomates et les responsables du ministère des Affaires étrangères, ils vont suivre l'ambassadeur Mazile pour prendre place.